Frè m, sè m yo, frè ongan m yo, sè manbo m yo, endyèn m yo, nou konnen jodi an 17 mas se yon gwo jou ke l ye pou Sen Patrik, dye vodou an, nèg ki gen anpil pouvwa. Menm lopital yo, se misye ki jere lopital. Se yon gwo nèg ke l ye. Nou pa t ka rete de men kwaze. Nou te vin nan legliz Sen Patrik lan. Nou te vin legliz lan, men nou parèt, nou wè sa tris anpil. Pa gen yon grenn moun nan legliz lan, legliz la fèmen akoz de maladi sa ki vini k ap frape tout moun. Men nou menm lè vodouyizan manbo yo, nou te toujou konnen sa gen pou l fèt paske l te ekri nan istwa. Nou konnen yon lè latè ap vire. Yon lè latè ap vire. Sa ki te mechan ap vin pi mechan, sa ki te bon ap vin pi bon. Se pa Ayiti sèlman ki frape. Ayiti gen yon pakèt gwo kriz. Nou te gen pou nou ta fè fèt la Ayiti tou, pou Danbala. Pou nou te ka al ede moun, bay moun manje. Enben, jan Ayiti vini a, nou vin pa ka ale. Bon, nou te rete isit, bon, men isi gen pwoblèm pa l tou. Ann Ayiti gen pa l, isi gen pwoblèm pa l tou. Nou lè nou legliz lan, an nou flechi kè nou, an nou sèvi Espri a a tout kè nou. Fè tout efò nou pou sakrifis, pou n pa jwe nan moman avèk espri yo. Sèvi espri yo, pa pran yo kòm jwèt, se pa jwèt yo ye vre. Anpil moun ki nan vodou an, yo, y ap jwe. Y ap jwe, yo pa mete fwa yo pou yo konsantre yo nan sa y ap fè a. Nou se yon gwo fòs nou ye. Paske nan bagay sa, nan moman sa, sa k ap pase la, nou menm lè vodouyizan, nou rete kè kalm. Vodouyizan nou rete kè kalm. Nou pa legliz la, nou legliz la fèmen, pa gen moun men nou menm nou vin nan legliz lan, paske nou pa t ka rete de men kwaze, paske nou menm Papa Damala se yon gwo fòs li ye pou nou, se yon gwo moun li ye nan vodou an. Li ranpli yon gwo misyon nan vodou an, misye se yon pap ke misye te ye, misye se yon relijyez ke misye te ye. Misye ede nou anpil nan vodou. Misye ouvè lespri nou. Se misye ki ba nou libète nou tou. Nan jaden Dèdè Ladriyè, se misye ki te fè nou konnen kisa nou ye. Gwo koze. Antouka, frè m, sè m yo, nou fyè de tèt nou. Men ke bagay sa yo rive, nou konn Bondye ak Lespri ap montre nou kijan pou nou fè pou nou taste, pou nou bwè, nou tout pa ka ale. E nou tout pa ka rete de men kwaze nan moman an. Pou nou taste, pou nou bwè, an nou priye Lespri a fò. An nou konsantre nou tout vodou, paske m konnen legliz fèmen, men peyi Chili p ap fèmen. Sa se kach. Ba l koulè nou vle, di sa nou vle. Legliz la fèmen. Pandan legliz la se pa fin fèmen, men nou konnen vodou yo gen anpil moun k ap fè fèt yo. Kwake peyi a fè konnen ki ret 10 moun, pa gen plis ke 10 moun ki ka reyini. Men nou konnen pandan 10 moun pa ka reyini an, nou menm n ap reyini. Menm ke nou pa bat tanbou, nou pa fè gwo fèt, men nou p ap rete de bwa nou kwaze. E sa k ap fèt la, nou te konnen l gen pou fèt. Nou te konnen yon jou l ap fèt. E li ka fèt, l ap vin pi rèd. Tout kote frape. Lemonn antye ap boulvèse. Men nou menm nou an dirèk Sen Patrik. E nou pa ka ale, men nou voye fè demann Ayiti tou. Nou voye fè demann, nou voye fè gran priyè pou misye an Ayiti. Aswè a la tou, nou prale, nou pral koupe yon gato pou li. Pou patwon nou bòs nou, ki ede nou anpil, ki toujou kanpe avè nou. E ki ba nou tout onè nou, ba nou tout valè nou, paske nou menm nou di tout glwa a se pou Bondye avèk Espri a. Nou pa gen glwa, glwa pa pou nou nou menm. Tout glwa a se pou Bondye ak Espri a. Nan tout sa n ap fè, se Bondye nou toujou mete devan, apre sa nou mete Espri a dèyè. Paske nou gen anpil moun, nou gen anpil fòs. Espri a ba nou anpil fòs. Nan peyi a, nou gen anpil moun dèyè nou tou, nou gen anpil moun tou. Nou ede, e pa nou ki ede yo, se Espri a ki ede yo. Frè m, sè m yo, tout vodouyizan, an nou fyè de tèt nou. Kenbe drapo vodou nou an wo. Moun k ap jwe avèk la, li a, ou menm k ap wè sa. Ou menm k ap jwe, ou menm ki pa konprann, ou menm k ap konn fè jwèt, fè yon seri de dezòd, ou menm k ap wè l, ou pa bezwen pè frè m, w ap peye sa kanmenm. Ou gen pou peye l. Si w pa ta vle peye l, mete fwa w nan vodou. Konn vodou an, nou vodou an, nou adjeni kò, yon sik an zo yo. Fò drapo nou yo. Nou gon bèl fòs. Pa kite moun ka pran nou, pa kite moun jwe nan lespri nou. Bagay la e nan men nou ke l ye. Mèsi frè m, sè m yo, nou te an dirèk Sen Patrik. Nou pa t ka rete de bwa kwaze, nou vini, nou fè ti pale pou n di tout moun vodouyizan yo, menm ke nou an dèy, men nou t ap.